Byenvini sou Gabinou Vlog Blog. Isit la, nou pataje moman lafwa, refleksyon ak enspirasyon pou ede nouri lespri ak nanm. Vin dekouvri avèk nou de tèm tankou lapriyè, lasante, fanmi ak anpil lòt ankò nan yon espas kote chak moman gen enpòtans. Ou menm k ap koute m nan moman sa a, petèt ou abitye vin sou chèn nan deja, petèt ke se premye fwa ou monte, ke se yonn oswa lòt, mwen kontan anpil pou w la avè m jodi a. Mwen salye w nan non Mèt, Sovè, Bondye nou, Jezikri. Antanke pitit Bondye, kèlkeswa relijyon nou oswa tradisyon nou, nou fè pati de yon sèl e menm kò, Legliz Bondye ki gen tout pouvwa a, ki revele nan Mèt ak Sovè nou Jezikri e ke li menm menm li te vin etabli. Men kò sa a, jounen jodi a, ap travèse de moman ki difisil. Pami eprèv ke l ap fè fas a yo a, gen yon kalite pwoblèm nou dwe pran trè oserye e nou dwe trete yo san pèdi tan. Pwoblèm sa yo se eskandal yo ki genyen nan legliz. E se sou tèm sa a ke meditasyon nou ki gen pou tit Legliz, premye liy ak ranfò nou pral pale jodi a. Èske w vle priye avèk mwen? Bondye ki gen tout pouvwa, ou menm ki te la, ki la e ki gen pou vini, nou beni non w ki sen. Ou fidèl, ou diy pou nou fè w konfyans. Pawòl ou se laverite ak lavi. Mèt, nou rekonèt ke nou fèb e ke nou se pechè. Men nan gran lanmou w, ou envite nou malgre tou sa pou nou rantre nan prezans ou. Tanpri souple, Papa, netwaye nou nan san presye Jezikri. Konsa nou va vin diy pou nou adore w, pou nou ka koute w. Legliz ou ap soufri akoz de tout eskandal yo. Men ou menm, ou pa janm kite pèp ou san ou pa montre l ki direksyon pou l pran. Aprann nou ki chemen pou nou swiv. Aprann nou ki pawòl nou dwe di. Mèt, kontinye itilize m tankou enstriman w, tankou yon senp mikwo, yon opalè pou gaye verite w. Bay bon konprann a sila k ap koute w, ak sajès pou l mete pawòl ou an pratik. Pandan ke w ap bay don sa yo, sonje m souple. Nou priye w nan non Jezikri ki gen tout pouvwa a. Amèn. Avan n ale pi lwen, mwen envite w pou kapab met videyo a sou poz. Epi, pataje mesaj la avèk 5 premye moun Lesentespri mete sou kè w. Sa kapab yon benediksyon pou yo menm jan l kapab yonn pou ou tou. Kisa yon eskandal ye? Nan Labib, mo grèk skandalon an vle di yon bagay ki ka fè moun bite oswa yon sitiyasyon ki pou fè moun tonbe. Nan sans Labib la, yon eskandal se tout sa ki kapab fè yon moun bite oswa tonbe nan peche oubyen nan dout, keseswa pawòl nou, aksyon nou yo, oswa menm egzanp ke nou bay. Jezi li menm, li te bay gwo pinga pou bagay sa a. Malè pou moun ki lakòz bagay sa yo rive. Lè sa a, li t ap pale sitou pou moun ki potko grandi nan lafwa, moun ke espirityèlman ki kapab tonbe vit. Jezi te di se yon bagay ki trè grav pou yon moun ap fè yon lòt moun ki kwè nan Bondye chite. Eskandal yo, yo vin pi plis chak jou. Se zam sa a ke lènmi itilize pou l kapab brannen konfyans moun ki deja nan kominote kretyen an, menm jan ak moun ki ta ka vin fè pati kominote sa a. Kidonk, li atake deyò tankou anndan. Kòman nou menm antanke kretyen nou ta dwe aji fas a bagay sa ki rele eskandal la? Nou dwe refize pote ale, pote vini zen, tripotay ak lòbèy. Nou dwe pran swen laverite avèk lanmou. Sa vle di ke nou dwe pwoteje repitasyon moun yo, repitasyon legliz la. Nou dwe korije avèk anpil dousè. Nou dwe ankouraje gerizon ak rekonsilyasyon olye n ap kreye divizyon. Nou dwe priye pou moun ki viktim yo menm jan ak moun ki lotè eskandal yo. Dirijan legliz yo ak jèn yo. Se yo ki souvan nan premye liy nan batay la. Sa vle di, se yo menm ki pote pwa responsabilite espirityèl la, oswa se gwoup ki pi fasil pou kapab tonbe a. Lè n ap pale de dirijan, n ap pale de pastè yo oswa pè yo ki ap anseye, y ap preche e y ap gide kominote a. Ansyen yo ki ap sipèvize legliz la e ki ap veye a byennèt manm legliz la, dyak avèk dyakonès yo ki ap sèvi, òganize aktivite e ki ap ede moun ki nan bezwen yo. Evanjelis yo ki ap anonse Jezikri a moun ki poko konnen lafwa a. Souvan, yo pa menm nan legliz lokal la, y al lòt kote e yo mennen nouvo nanm bay Bondye. Epi, predikatè yo. Yo menm y ap anseye, y ap ankouraje, y ap korije kwayan yo ki nan legliz lokal la, y ap fòtifye lafwa kominote a ki deja la. Jèn yo yo menm, se manm ki poko adolesan avèk sa ki adolesan oubyen menm ki nan laj adilt. Yo souvan ase fèb, paske yo kòmanse konstwi fwa yo ak relasyon yo avèk Bondye. Yo menm yo plis ekspoze a tantasyon e ak enfliyans k ap soti nan mond lan. Yo menm tou, yo kapab dekouraje pi fasilman pa eskandal ak divizyon ki genyen nan legliz la. Anpil moun panse ke danje yo se sèlman nan mond lan ke yo soti. Men se pa vre. Danje yo soti anndan kè menm legliz la. Lòske nou sispann priye yonn pou lòt e nou tounen jij k ap lonje dwèt sou lòt kòmsi nou miyò pase yo. Men verite a sèke devan Bondye, nou tout nèt alawonnbadè nan legliz la, nou bezwen gras Bondye. Yon lòt bagay ankò, sèke priye yonn pou lòt se yon pwoteksyon l ye pou nou chak la kont pyèj lènmi an. Labib pale nou byen nan sans sa a. Li di konsa, se pou nou konfese peche nou yo yonn bay lòt, se pou yonn lapriyè pou lòt, pou nou kapab geri. Lè yon moun ap viv dwat devan Bondye, lapriyè moun sa a gen anpil pouvwa. Lapriyè nan tout sikonstans avèk pouvwa Sentespri a. Lapriyè pou tout pèp Bondye a. Men kèk nan pwoblèm k ap depafini piti piti ak Legliz Mèt nou Jezikri. Ògèy espirityèl, lè yon moun kwè ke li pi bon ke lòt yo, l ap jije olye ke l renmen. Divizyon, lè gen kont, gen ti klan, ti gwoup adwat agoch, jalouzi, bagay sa yo, y ap dechire fratènite ki gen nan legliz la. Eskandal kache yo, ipokrizi, peche ke nou pa konfese, n ap rale sa k kouvri sa voye tè sou sa. De figi, yon figi pou moun legliz, yon figi pou moun deyò, yon figi pou moun lakay. E menm anndan legliz la, gen moun ki gen de figi a, yon figi pou yon gwoup moun, yon figi pou yon lòt gwoup moun. Lanmou pou lajan ak pouvwa, zafè itilize levanjil la pou yo kapab rich, pou yo kapab dominen sou lòt. Ah, tyedè. Zafè sa se pèdi lanmou, pasyon pou Bondye. E lè konsa, moun nan ap viv sa ke yo rele yon fwa ki sipèfisyèl. Li parèt gen lafwa, men se pa vre. Mank lapriyè, mank pawòl Bondye. Zafè pou moun nan ap aji ak pwòp fòs li, olye ke l depann de Lespri Sen. Zafè mezire nan menm mamit ak mond lan. Pran tout sa ki gen nan mond lan, estil li, atitid li, tout bagay, olye ke moun nan reprezante e reflete Jezi Kris. Menm jan 1 Korent 8 vèsè 9 raple sa. Men fè atansyon pou jan nou santi nou lib fè sa nou vle a, sa pa fè yon lòt frè ki fèb nan konfyans li tonbe nan peche. Kidonk, menm chwa nou fè, oswa de libète antanke kretyen n ap pran, yo kapab tounen yon eskandal si yo lakòz ke yon lòt moun al tonbe nan peche. Nou pral itilize yon imaj nan lame pou nou pale de lapriyè. Nan yon batay, gen yon seri de pozisyon ki vrèman enpòtan. Nou genyen moun ki la pou yo sèvi avèk gwo zam yo. Yo rele yo atiyè. Yo menm, yo mèt kanpe byen lwen avèk kanno, de lòt gwo machin pou fè lagè, yo ka voye gwo wòch, boulèt, misil pou yo kraze mi avèk defans lènmi an. Gen sa yo rele ache yo. Yo menm yo se moun ki sèvi avèk banza, avèk flèch. Yo rete a yon bèl distans, epi yo tire flèch la k al frape lènmi an byen lwen san ke yo pa al pote fal yo goumen avèk lennmi an. Genyen enjenyè yo. Yo menm yo la pou yo fabrike ak konstwi anpil bagay pou ede lame a. Yo konn fabrike de pon ke moun yo ka pote pou travèse, de bafon, de dlo, yo fabrike de machin, de aparèy, de enstriman ki pou pwoteje lòt yo e pou pèmèt ke yo kab batay pi fasil. E nou genyen rezèv yo. Yo menm, yo rete dèyè nèt. Men, yo toujou pre pou yo kapab al ede kote batay la pi mangonmen an. Yo menm, yo pa moun ki al atake touswit. Men, depi yo bezwen yo, yo vin bay fòs a moun k ap batay yo. Sòlda sa yo, yo pa nan premye liy lan. Men wòl yo trè trè enpòtan. Fòs yo kapab chanje direksyon batay la. Yo pwoteje e yo soutni lòt sòlda ki nan premye liy lan. Nan lapriyè, nou ka itilize menm imaj la. Sila yo k ap priye yo, yo nan liy dèyè yo, nan moun k ap fè estrateji yo, men yo pisan anpil. Priyè yo kapab kraze pi gwo miray ke lennmi an ta ka genyen. Priyè yo tou bay fòs ak sila yo ki nan premye liy lan. Sa vle di dirijan yo ak jèn yo. E priyè yo tou pwoteje legliz la. Wòl yo vrèman enpòtan pou viktwa espirityèl. Menm si yo pa al antre nan batay kò ak kò a. Ou menm avè m, nou se atiyè, nou se ache, enjenyè, ak rezèv ki ap fè estrateji nan lame Jezi Kris la sou latè. Zam nou se lanmou, se lafwa, se lapriyè ak pèseverans. Jodi a, ak lanmou, ak lafwa, nou pral priye pou nou mande Bondye pou l kapab leve dirijan yo, gade jèn yo, ke se li menm ki sèvi yo ranpa, ke se li menm ki sèvi yo boukliye, defansè ak antrenè. An nou mande l pou l pwoteje legliz li, pou l netwaye kè tout kretyen yo e pou l bay nou tout yon lòt kè e pou l ka ede nou pou nou viv nan yon fason ki pa va tounen yon eskandal pou lòt yo. An nou lapriyè. Bondye ki gen tout pouvwa, mèsi pou limyè ke ou te vin vide jodi a nan kè nou pa pawòl ou ki se lavi. Mèsi pou bon konprann ke ou ban nou pou nou pa tonbe nan konfizyon nan mond sa, men pou nou rete kole sou ou. Papa, omilye de tout eskandal sa yo, de tout sa ki blese e frape legliz ou, raple nou ke ou pa rele nou pou nou ni kreye jan de bagay sa yo, ni pou n ap mache simaye yo, men ke nou se sòlda elit lame Jezikri a. Ede nou pou nou kenbe, pwoteje e itilize zam sa yo ke w fè nou konfyans ou mete nan lavi nou, lanmou, lafwa, lapriyè ak pèseverans. Senyè, Nou mande w pou w kapab, pou tout moun ki nan premye liy lan, ranpa sa, boukliye sa, defansè sa, antrenè sa, ke anyen pa kapab rive atenn nan. Ak Lespri Sen w lan, ban nou fòs pou n mache nan obeyisans, pou nou konsole kè ki blese yo, pou nou kapab limyè nan fènwa e pou nou rete fèm nan lafwa, jiskaske gran jou sa rive kote nou va wè w fas a fas. Tout lonè, tout glwa, tout louwanj, se pou ou menm sèl, depi jodi a e pou tout tan gen tan. Nan non Jezikri ki gen tout pouvwa a, mwen priye w. Amèn. Si mesaj sa a te fè w byen, pa ezite pataje l ak moun ki bò kote w. Ou menm tou, ou ka simen pawòl la kote w ye a, epi fè lanmou Bondye klere atravè w. E si w gen yon demann lapriyè, kite l nan kòmantè a. Gen kè ki sensè, sòlda lapriyè ki pare pou entèsede pou ou ak fanmi w. Mèsi paske w te la. Ke lapè Seyè a toujou avè w. Mèsi paske w te gade videyo sa sou Gabino Vlog Blog. Nou rekonesan anpil pou prezans ou ak soutyen ou ki vrèman touche kè nou. Sonje pou abòne, bay yon like, epi pataje pou rete konekte ak kominote nou an. Se pou lavi w ranpli ak lapè, enspirasyon ak trankilite. N a kontre ankò pou yon lòt bèl moman pataj.